Hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. M espere nou tout anfòm. Jan nou te wè sa nan tit videyo an, nou pral prepare 3 resèt, men l ap pou yon sèl pla. Ok guys? Mwen genyen bebe pòmdetè ansanm avèk mwen, premye sa mwen fè, mwen lave yo. E aprè mwen fin lave yo, mwen pral fè yo chak fè 2 pati, mwen pral separe yo an 2 pou m kapab sizonnen yo. E aprè mwen fin koupe yo guys, kounya mwen pral sizonnen yo ansanm avèk yon ti sèl. Mwen pa mete anpil sèl pou l sale, men m mete yon kantite ki kapab ba li bon gou lè li fin kuit. Mwen ajoute yon ti lwil oliv ladan. Lwil oliv la li gen womaren ladan. Èske w te konnen womaren bon anpil nan zafè sante? Si wi, ekri m nan kòmantè di m kisa ou konnen de womaren. Aprè mwen fin ajoute lwil oliv la, mwen mete poud pèsi. Malerezman, mwen te mete poud adobo an dènye, mwen te mete l, men mwen pa t gentan filme li. Men si ou menm ou vle, ou kapab mete adobo epi ou ajoute poud lay ladan tou. Ok guys. Pandan m ap pale ansanm avèk nou la guys, mwen sonje premye fwa mwen fè yon pòmdetè nan fou. Pa t gen moun ki kapab manje l paske tout te rabi. Se aprè m ap vin konnen ke mwen te dwe mete papye aliminyòm yon fason pou l kapab jwenn chalè, e aprè pou nou retire aliminyòm pou nou mete l. Bon, nou kapab wè kòman nou pral fè l kounye a. La mwen mete aliminyòm nan pou m kapab fè l fè yon premye tan avèk aliminyòm nan. Mwen mete l nan fou a 270 degre. E aprè 30 minit sa mwen fè, mwen retire. La mwen brile. E aprè mwen fin retire aliminyòm nan, mwen pral tounen mete l nan fou pou 30 minit ankò, ki ap ekivalan a 1 è de tan. Kounye a nou pati pou dezyèm resèt nou an guys. Jan nou kapab wè sa, la mwen ap simen sèl sou somon nou yo pou nou kapab sizonnen li. N ap mete kantite sèl pou l kapab rete avèk bon gou men pou l pa sale. E la mwen ajoute yon ti pwav nwa ladan li. E answit mwen pral ajoute pèsi sèch. Tout pandan n ap kontinye, mwen vle pran yon ti tan pou m kapab remèsye nou chak grenn ki toujou ap sipòte chanèl la. Mèsi anpil paske nou toujou ban m yon ti tan nan tan nou pou nou kapab gade videyo yo. Mwen vrèman, vrèman apresye sa guys, nou pa imajine. E mwen vle fè nou konnen Jenny Loves Kitchen sou tout rezo sosyo yo. Nou kapab jwenn nou sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, sou TikTok. W ap jwenn nou sou rezo sosyo sa yo sou menm non Jenny Loves Kitchen. Kounye a mwen ap ajoute tomat seriz ladan. Lè ti tomat sa fin kuit, l ap bay yon bon ti sòs byen gou. E answit mwen ajoute lwil oliv ladan e m ap ajoute ji sitwon tou. Bon, nou deja konnen ke fou an li menm li te gentan cho. Kounye a sa m pral fè, mwen pral mete li nan fou. Nòmalman, somon pa pran anpil tan pou kuit, nou kapab kite l fè 20 a 30 minit. Kisa mwen pral fè kounye a? Mwen pral prepare yon sòs ansanm avèk myèl epi sòs chinwa mwen ajoute ladan. Nou kapab wè kounye a li gen yon bèl koulè ladan. Se sòs chinwa a ansanm avèk myèl la ke mwen ajoute sou li ki ba l bèl koulè sa. Mwen pa t gen tan filme l. Kounye a nou pati pou twazyèm resèt nou an guys. Kounye a nou pral prepare salad lan. Premye sa mwen fè se lave kawòt la e kale li. Kounye a mwen pral koupe l mòso an long. E aprè mwen pran 2 dan lay pou m kapab fè menm bagay la. E la nou pase pou nou kapab fè salad nou an, pou nou prepare salad nou an. Premye sa mwen fè, mwen ajoute yon ti bè e mwen ajoute lay lan. M ap kite lay lan fè yon ti kuit, apre sa m ap ajoute kawòt yo dabò. E apre m ap ajoute aspèj. Mwen pa t moutre nou fason ke mwen te pran sa ke m bezwen nan aspèj yo. Men m pwomèt nou nan yon pwochen videyo m ap moutre nou fason nou kapab kuit aspèj, kisa nou dwe itilize ladan. Ok guys. Apre mwen fin ajoute yo, mwen pral ajoute yon ti pèsi sèch, yon ti sèl. Apre, n ap kite li kuit nan mezi ke nou vle an. Ok guys? E se la ke nou rive nan fen videyo an. Si ou te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi ou, zanmi ou, pataje nan tout gwoup, envite zanmi sou WhatsApp ou, pou yo kapab vin fè pati fanmi Jenny Loves Kitchen. E ou menm ki fèk fè konesans ansanm avèk chanèl lan, m ap envite ou silvouplè vin fè pati fanmi Jenny Loves Kitchen nan. E pa bliye aktive bouton notifikasyon yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!.